toujou sou kè m, e m toujou ap lapriyè pou nou. Paske ke pami tout legliz, m vizite anpil legliz isit, e m preche nan anpil tou. Pami tout legliz yo, m wè legliz isi a, m konnen se yon legliz k ap fè anpil efò. Konnen isi a, Pastè Romain, Evanjelis Josué, enben y ap preche pèp la yon levanjil pou mennen yo nan syèl. Yo p ap rasanble moun pou yo vin gen gran asanble pou fè pale de yo, men y ap ansenye moun yo, y ap enstwi yo pou mennen yo al jwenn Senyè a. Donk, se pa fasil, se pa fasil dans ces derniers temps pou yo jwenn de pastè ki kanpe, k ap preche mesaj dènye tan. Donk, ebyen, byeneme, nou rive nan yon tan, gen yon seri de mesaj nou pa bezwen tande yo ankò. Mesaj pwosperite, mesaj Bondye va ba w paviyon an, Bondye va ba w Mercedes la. Bagay sa yo fò nou kite yo dèyè. Paske Jezi a la pòt, mè byeneme. La nou bezwen mesaj pou transfòme lavi nou. Si nou te nan peche, pou nou sòti nan peche. Nou gade sa k ap pase nan sosyete a aktyèlman. Nou pa konn kilè lanmò ap pote nou ale. Donk konsa nou pa kab jwe, mè byeneme. Donk, an verite, mwen ankouraje Pastè Omer, Evanjelis José, tout responsab legliz la k ap fè travay sa. E dènyèman, m t ap, dimanch dènye, m ta pral preche nan yon legliz, se kay Pastè Chalmay ki te envite m. Epi, gen 3 jèn sè m wè nan yon tram, epi m pa menm fè dout, m di, jèn sè sa yo kay Pastè Omer y ap ye. Paske nan fason m wè yo abiye, m di se kay Pastè Omer. Donk efektivman vre, lè m rive Sentdeni, m wè yo pran tramway a, yo pran direksyon la. M konn se lè y ap vini. Paske se pa fasil pou jwenn de jèn sè, se pa granmoun, men de jèn. Kwè a jup yo nòmal sou yo. Donk pou pa wè yap mache a jup kout, jup sere, epi pil fo bagay nan tèt, se pa fasil. Donk konnen gon kote yap ansenye yo lapawòl pou chanje lavi yo. Donk m panse a legliz la lè sa. Donk m te rele pastè Omer m di map pase vizite legliz, map pase wè nou. M kontan wè nou maten an e m kontan wè efò nap fè pou le Senyè. M ankouraje nou kenbe la mèm jan. An nou rete la pou nou tann lèt la vin chèche nou. Donk nou gen madanm mwen ki ansanm avèk mwen, map mande l la fè yon ti kanpe. E legliz la kapab wè l si petèt yo pa t rekonèt li deja. Se madanm mwen. Donk mèsi. Alò, e madanm mwen, m toujou mande l, lè l ap mache avè m, fò l konfòme l. Paske levanjil m preche a, m preche l pou tout moun, e menm moun lakay mwen tou. M preche l menm pou moun lakay mwen, madanm mwen. M toujou di l sa. Donk si l pa ka konfòme l, pa mache avè m. Si l mache avè m tou, menm li menm m ap preche tou. Paske levanjil m pral preche a tou, l ap pou li. Donk paske kounye a, mè byeneme, pa gen jwèt ankò. Tan fini, nou wè sa mezanmi. Tan fini. Donk maten an nou vin pou ankouraje w avèk yon pawòl Lesenyè te met sou kè m. N ap li yon sèl vèsè, se nan Women 14. Nou li grenn vèsè sa nan Women 14, vèsè 23. Women 14, vèsè 23. Nou jwenn li, nou li konsa. Mais celui qui a des doutes au sujet de ce qu'il mange est condamné parce qu'il n'agit pas par conviction. Tout ce qui n'est pas le produit d'une conviction est péché. Donk maten an nou vin pale w de la conviction chrétienne. Amen. Amen wi, amen. Donk sijè a nou di sispann woule de bò. Li lè pou nou gen konviksyon. Donk isi a, m konnen nou anfas a anpil kretyen ki gen konviksyon. Isi a, m kwè sa. Men sa pa anpeche, si ta gen yon moun ki ap balote, enben pou nou di w, arete de balote. Donk sispann woule, woule de bò. Donk li lè pou gen konviksyon pou sèvi yo, lè pou gen detèminasyon pou sèvi Bondye. Donk kisa yon konviksyon? Yon konviksyon se yon sètitid ke w genyen de la verite. Donk se yon eta despri de yon moun ki kwè, sètadi fèmeman a yon bagay ke l panse se yon verite ke l ye. Se sa konviksyon. Donk, oubyen ankò ou ta di, se konsyans ke w genyen du bien fondé de sa ke w ap fè. Donk, m konnen sa m ap fè a, se laverite, sa m ap fè a, se byen, m gen konsyans de sa, enben pa gen moun k ap retire m ladan. Sa se makon konviksyon. Sa k fè yo di pafwa konviksyon se sinonim de asirans, se sinonim de kwayans. Donk lè m gen konviksyon, sa vle di m gen asirans nan bagay la. M gen kwayans mwen ladan l. Donk lè m gen kwayans mwen nan yon bagay, m fin konnen se laverite li ye, men menm si m ap mouri, anyen p ap chanje. Se sa lakonviksyon. Men byeneme, nou pa kapab kretyen san konviksyon. Donk si yon kretyen li pa gen konviksyon, enben kretyen sa a l ap toujou ap woule debò nan levanjil. Se sa k fè maten an nou vin di w se pou yon fanm, se pou yon nonm de conviction. Paske konviksyon an l ap anpeche w woule debò nan levanjil. Ou konnen, konviksyon an, se li k ap ede nou pou nou rete atache a sa nou kwè ke Labib di ki se laverite absoli. Donk, lè nou kwè Labib ansenye yon bagay e nou kwè sa se laverite absoli, enben, lè nou gen konviksyon, sa ap ede nou rete atache a li jiska lamò. Donk, se sa konviksyon an li fè pou nou. Donk, e konviksyon an tou l ap ban nou fòs nesesè pou nou kwè nan pwomès Bondye yo e pou nou mennen yon vi kretyèn viktoryez. Ou konnen aktyèlman la nou pa gen kretyen de konviksyon. E lè n di nou pa gen kretyen de konviksyon, nou pa gen pastè de konviksyon, nou pa gen dyak de konviksyon, nou pa gen madan pastè de konviksyon, nou pa gen manm legliz de konviksyon. Yon pakèt pastè ap woule de bò. Paske pastè a si l te kwè nan yon bagay, depi l wè lajan l pa kwè ladan ankò. Si te gon verite l kwè, enben depi gon fidèl ki vle bay yon lajan, enben li kite verite a tonbe pou l genyen fidèl la. Ou pa gen konviksyon. Donk si m fin kwè nan yon verite, enben menm 10 fidèl mèt ale, nan verite m kwè a, m p ap chanje l. Paske sa se kwayans mwen, sa se konviksyon m. E lè w gen konviksyon menm devan malè, ou pa lage konviksyon w. Donk sa fè m sonje ti istwa sa, petèt ou konnen tou. E lè kominis t ap rantre an Kore, an Kore di Sid, donk y ap detwi legliz. Ebyen, yon legliz, yon maten, yon ekip sòlda parèt nan legliz nan maten reyini konsa, epi yo brake sòl zam sou legliz la. Tout legliz la brake zam, epi yo di, tout moun ki pou Jezi, pase adwat, moun ki pa pou Jezi, pase agoch. Answit legliz la rete ap gade, y ap gade pastè yo, y ap gade moun ki sou chè yo. Sa k fè ou menm ki responsab, a jijman ap sevè. Wè pastè, evanjelis, moun Bondye bay responsablite devan pèp la, jijman w li pi rèd pase jijman pèp la. Bondye pral mande w kont pou nanm pèp la. Se sa k fè ou menm pastè ou pa ka jwe. Amen. Alelouya. Alò, tou pwofite pou n di ou menm tou ki pèp, ki manm legliz, ou bezwen gen respè pou responsab yo. Paske se sou kont yo nanm ou ye. Yo gen pou yo rann Bondye kont pou nanm ou. Donk fò m di tou, yo menm tou, yo dwe modèl pou pèp la. Yo dwe egzanp pou pèp la. Paske pèp la se sou yo pèp la ap gade. Gade, gade, gade moun yo, yo rete chita. Yo pa fè yon mouvman, y ap gade moun ki sou chè yo. Amen. Amen. Donk lè yo gade yo wè pastè a leve, li pase nan bòk pa pou Jezi. Ebyen kounye a, dyak tou, se gon pastè, ebyen yo pase tou nan bòk pa pou Jezi, la fè pastè Robert. Fò veye. Fò veye. Donk, paske pèp la se sou yo y ap gade. Donk, si vin gon difikilte, gon pèsekisyon, ebyen pèp la wè w kanpe pou Jezi. Ebyen w ap wè yo vin kanpe avè w. Ebyen tout moun ap prèt pou mouri pou Jezi. Men si yo wè w renye Jezi, y ap swiv ou tou wi. Ebyen kounye a lè asanble a wè pastè, dyak pase nan bòk ki renye Jezi yo tout, tout legliz la nèt yo chavire anbò ki ba. Bon se malere paske e men byeneme se grav men lè nou vin legliz nap sèvi Bondye ann pa sèvi Bondye pou moun pa sèvi Bondye menm pou pastè a paske pastè a ka rive nan moman li renye kwayans li, li renye konviksyon l men ou menm se pou kenbe fò a. Se malere pou yon legliz te konsa, èske w wè sa? Donk li te plase tout konfyans li nèt nan pastè a. Donk m dèyè pastè a, se tout tan pastè a li kite Jezi, tout tan pastè a fidèl ak Jezi m dèyè l, men kon l kite Jezi, mwen m ap kenbe Jezi. Malerezman legliz la pa konn sa, wè tout chavire bò pastè a, donk yo fanatik. Lapè Bondye avè w. Ebyen ou konnen yo di nan bòk pou Jezi a, yon sèl ti jèn tifi de 8 an sèlman, li menm sèl leve, li pase nan bòk pou Jezi. Li menm sèl. E lè l ap al nan bòk pou Jezi a, granmoun yo pa wè l, e Jezi pa la, ou genlè fou, ou genlè egare, ou pa wè tout moun se menm pastè a pa wè l, sa w fè la ou menm? Pitit la pa okipe yo, li pa tande yo, li fè nan bòk pou Jezi a. E sa, pitit la di yo, e m ap di nou sa, manman, papa, m ap di nou yon bagay. Si sa nou te konn ansenye m sou Jezi a, sa nou konn enstwi m sou Jezi a, si se vre, si se verite yo ye, mwen m pou Jezi. Se pa manti nou te konn ban m. Sa nou konn ap di m sou Jezi a, se pa manti nou konn ban mwen. Se verite yo ye, mwen menm m pou Jezi. Yo di lame kominis lan. Ebyen, ki te la e pa sòlda yo lòt fizye tout. Tout moun ki te pase nan bòk pa pou Jezi a, yo fizye tout. Yo di, gade timoun sa. Gade timoun sa se yon brav. Tout moun sa yo se lach. Fizye tout. Men gade timoun brav sa. Paske nou bezwen brav sa pou lame a. Nou bezwen yon militan tou ki brav. Yo fizye tout lach. Lapè Bondye avè w. Donk, mes bien-aimés, la parole de Dieu li egzije chak kretyen pou yo mennen yon vi de konviksyon. Donk, poukisa chak sèvitè Bondye dwe gen yon vi de konviksyon? Ebyen, gen plizyè rezon nan Bib la, e n ap eseye di omwen twa. Donk, youn nan premye bagay, se ke konviksyon an, li anpeche w doute pwomès Bondye yo, epi li ede w rete fèm nan lè moman difisil. Donk, sa se premye bagay konviksyon an fè. Donk, lè w gen konviksyon, ou p ap doute les promesses de Dieu. E nan moman difisil, w ap kenbe fèm. Menm si moun ap ba w konsèy, menm si moun ap vin ba w pawòl, w ap kenbe la. Paske w gen konviksyon ak Bondye. Donk, nan Women 14, vèsè 19, 21, an palan d'Abraham, Bib la di, il vit sans faiblir dans sa foi que son corps était usé, puisqu'il avait près de 100 ans. Et que Sarah n'était plus en âge d'avoir des enfants. Il ne se douta point par incrédulité à l'égard de la promesse de Dieu, mais il fut fortifié par la foi. Et il donna gloire à Dieu, étant pleinement persuadé. D'autres versions disent, Ayant la pleine conviction que ce que Dieu a promis, il a la puissance de l'accomplir. Donk sa se Abraham. Donk lè Bondye te fè Abraham pwomès a 75 an, Bondye di Abraham w ap gon pitit. Donk Labib di Abraham li pa doute pa enkredilite, men li te gen la plèn konviksyon, li te gen lasirans ke sa Bondye di a, ke sa Bondye pwomèt la, l ap akonpli l. Lapè Bondye avè w. Se sa k fè Abraham pa t doute, li pa t dekouraje, li kenbe nan konfyans li, li pa febli, an sòt ke 10 an pase l kenbe, 15 an pase l kenbe, 20 an pase l kenbe, e jis sou 25 an, Bondye bay pitit la. E lè sa a, Abraham vin gen 100 tan. Lapè Bondye avè w. Donk sa fè Abraham konnen pa gen anyen k twò ta pou Bondye. Lapè Bondye avè w. Depi Bondye pale, sa l di a se fini. Abraham gen 75 an. Depi lè sa Abraham pa ka fè pitit ankò. Depi a 75 an, li pa kapab ankò. Sara gentan fè menopoz. Donk li gentan gen 65 an, li pa nan pitit ankò. Men Abraham konnen lefètke se Bondye k pale, Bondye se wi e amèn. Sa l di a, l di nèt. Abraham ret tann. Amèn, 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 amèn. Se sa l ye. Amèn. E aprè 25 an, 100 an, lè sa l pa t sipoze nan pa fè pitit ankò ditou, se fin vyè. E se lè sa Sara ansent. Donk, mè byeneme, lè w gen konfyans, ou gen asirans, ou gen konviksyon nan Bondye, ebyen sa ap fè, menm jan ak Abraram, lè w malad, ou p ap kouri patou pou w ap al chache gerizon. Ou malad, w ap tann Bondye geri w. Donk anpil moun depi yo malad, depi yo tande yon pwofèt isi, ou tande yo lè yo gen yon pwofèt laba, yo gen yon dam misyonè ki kote sa, yo gen yon lame ki bò sa, ou tande yo patou, yo nan jèn, yo nan vèy de nwi. Pafwa lè moun nan panse se gerizon l al chache, se dyab l al chache met nan kò l. Byeneme, kote w ye a si w malad, Bondye ap geri w la. Se tankou talè a pastè sot ap di yon bagay la, se yon gwo verite pastè ap di a la, Bondye geri w se si l vle. Gen moun menm yo vle se pou Bondye geri yo, gen moun Bondye pap janm geri non jis pou moun. Se sa pastè ap di a la. E menm si Bondye se desizyon l pou l pa geri w, ebyen konviksyon m ap rete mache ak Bondye. Menm si Bondye pa janm geri m, m ap sèvi Bondye jiska lanmò. Dayè m pap sèvi Bondye pou Bondye geri m, m ap sèvi Bondye pou Bondye ban m sante, men m ap sèvi Bondye pou m sove nanm mwen. Ke m malad, ke m geri, m ap sèvi Bondye. Sa fè w jwenn yon bann kretyen. Pafwa m te konn wè sa Ayiti wi, ou gen jèn legliz la moun yo pa vini. Ou wè moun nan nan yon jèn sou tèt mòn, ki kote sa? Alò ke men legliz la gen jèn. Ou wè moun nan la nan jèn pon sonde. Ou tande moun nan nan yon jèn sou tèt boutilye. Alò ke legliz la gen jèn. Se kòmsi Bondye a, li gon kote l ye, gon kote l pa ye. Men Bondye toupatou. Ou konn sa? Okontrè, Bondye nou gen la a, li gen yon Bondye k ap plis avèk nou la, paske si nou nan laverite, se yon kote moun yo ap ansenye mansonj, Bondye pa la. Apre lè w wè mirak ap fèt, se dyab k ap manifeste. Paske deja depi Labib pa aplike, èske Bondye la? Moun yo, yo pap rete, paske yo pa gen konviksyon. Donk, y ap woule de bò. Gen anpil nan yo, olye yo jwenn lavi, se lanmò. Anpil nan yo al nan kouri moute desann konsa, yo mouri. Lapè Bondye avè yo. Donk, nou menm, lè nou gen pwoblèm, nou malad, n ap soufri, enben, nou rete la. Pou nou tann Bondye geri nou. Lapè Bondye avèw. Menm si moun konseye nou, di gon moun la ki di fò gon boutèy pou pote, pou met dlo ladan, ya baw bwè enpe. Donk mwen menm m pa prale. Paske m pa wè sa nan bib la. Lapè Bondye avèw. Donk pote yon galon dlo, se pa anyen non, mwen pote yon ti galon, mwen pote yon ti boutèy dlo. Èske sa ou lè m jwenn yon fi nan yon metwo k ap mache bay moun bagay sa, di sa. Donk li di bon wa gen yon seri de moun k ap sot Brezi, bagay, yon asanble, bagay, ou ka pote yon ti galon dlo, bagay, epi y ap priye sou li, lè w rive lakay ou w ap bwè l. Men poukisa m te, e mwen m ka priye sou li tou, men poukisa m te sipoze, poukisa m pote. Sa, aprè, di w ap gen chans. Li di mwen, pitit, se konsa m te ye, m pa t gen travay, m pa t ap bagay. Depi m fin jwenn bagay sa, moun yo ban m ti galon dlo sa. Li gen travay, men bagay sa, se lamaji sa l ap fè a. Amen, amen, amen. Nou menm kretyen, nou pa kwè nan bagay sa. Donk, menm si n ap soufri, kite m soufri ak Senyè a. Si m pa gen travay, kite m la ak Senyè a. M ap tann jou Bondye vle ban m travay la, l ap ban mwen. Donk, lè w gen konviksyon. Men lè moun nan pa gen konviksyon, epi l gen pwoblèm, li tande bagay sa nan zòrèy li, enben tèt cho pran l. Paske li pa gen konviksyon. Sa k fè maten an nou ankouraje w, se pou une femme de conviction. Se pou un homme de conviction. Pou pa kite anyen chanje w. Lapè Bondye avè w. Donk moun ki gen konviksyon an, enben lè l p ap travay, li pa vann diyite l pou l jwenn travay. Gen moun ki parèt depi yo pa gen travay tèt cho pran l. Se gen moun ki pa gen pasyans ak Bondye ditou. Amen, amen, amen. Tèt cho pran l. Depi w wè konsa, dyab la fon plan pou ou. Depi w wè tèt cho, dyab la gentan wè tèt ou cho. Ebyen Satan di bon kite m fon plan pou li. Epi li gen yon patwon l voye sou ou tou. Amen. Li voye yon patwon vakabon, li voye sou ou tou. Li di bon, mwen bezwen travay, mwen bezwen travay. Ebyen vini, m ap fè sa. Epi nou tou sou swit la, li kòmanse ap manyen w. Li kòmanse ap pase men nan tèt ou. Men ou menm ki tèlman bezwen travay, ou pa ka di patwon an retire men w. Paske travay la, ou gen foli travay la tèlman. Amen, amen, amen. Epi ou vann nanm ou pou travay. Byeneme, ou pa ka vann nanm ou pou ewo. Lapè Bondye avè w. Ewo ap pase, lajan ap pase, men nanm ou la pou letènite. Ou pa ka vann nanm ou pou ewo. E lè Bondye vle ba w travay, l ap ba w travay. M sonje yon sè Ayiti, sè sa l pèdi travay li, mari l mouri. Epi, gon patwon nan sosyete l te ye a, yo revoke direktè ki te la, yo mete yon nouvo direktè, vini nouvo direktè a vini, nouvo direktè a vle se pou l kouche avè l. Donk men mesye a di m se kretyen, m p ap kouche avè w. M pa gen dwa kouche avè w, mari m mouri, enben m ap tann Bondye, men m pa gen dwa kouche avè w. Men se sèl ti travay la li genyen, mari a kite plizyè timoun nan men l, 3 pitit, pou l bat avèk yo. Donk malgre tout pèsiste, e mesye a pèsiste, li pa deside. Yon maten l vini, li jwenn lèt revokasyon l sou biwo a. Donk fò gen konviksyon, lapè Bondye avè w. Lavyèn gen pouvwa. Donk si w gen konviksyon m ap mache ak Bondye, enben travay pa travay, m ak Bondye. Revokasyon pa revokasyon, m avèk Bondye. Yo voye l ale, l pran lèt la, epi l al lapriyè. Li moute nan mòn la, l lapriyè, li di, Seyè, w konnen, se sèl ti travay la m te genyen, mari m mouri. Pou m bat avèk timoun yo, enben, men mesye a revoke m. E kounye a, m pa gen anyen pou m bay timoun yo. E ou menm, ou di m piga m kouche, pou m ka fè adiltè. Se ou ki di m sa nan pawòl ou. Ou di m pou m rete fidèl. Ou menm lage m nan adiltè. Amen, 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 amen. Amen. Epi yo di sè a te gon konpay de priyè, yon zanmi de priyè. Epi la, l ap eksplike zanmi an sa. Zanmi an di, e, pitit, zanmi an ri, di, e pitit, yon zanmi konn ap ri avè l. Li di, e pitit, pou sa w fè yo revoke w? Kòman w fè fè sòt sa? Kot pou sa w fè yo revoke w la? Bagay moun ap chache anlè yo jwenn atè, ou fè yo revoke w pou sa? A pitit, monchè. On sèl konn ap lapriyè. Sa fè m ap di w ap sèvi Bondye, pa wè moun, lapè Bondye avè w. Gen menm sè ki legliz, fò pa gade sou yo. Bann sè e fo sè wi, lapè Bondye avè w. Bann fo frè legliz. Paske se sè legliz, se li ki pou ta ankouraje l, se li ki pou ta di kenbe fèm, se li ki pou ta di sè m ap ede w lapriyè, an nou ajenou. Li di, a ou genlè egare pitit. Alò, ki moun k ap fè betiz sa nan moman sa? Kot, alò, kot pou sa w kite yo la pou sa? Alò, se son ti bagay. Ou fini sa tout sa w bay la wi. A sè a wè kot ak ki moun annafè. Lapè Bondye avè w. Sè a wè ak kiyès li annafè. Depi lè sa a pa, li demake li. Kounye a l ap priye pou kont li. Lapè Bondye avè w. Gloire à Dieu. Ebyen Bondye li reponn priyè l. Paske Labib, moun ki fidèl ak Bondye, Bondye fidèl avè w. Bondye avè w. Si w bon ak Bondye, Bondye bon avè w. Bondye tande priyè sè a. Ebyen, yon jou, pandan l ap sot lapriyè nan montay, li rankontre yon vye zanmi. Epi l ap pale ak zanmi an. Mande sa w ap fè, pitit? Li di, a, m te nan yon ti travay. Patwon an revoke m. Kounye a m pa gen anyen fè. Li di, ou pa gen anyen w ap fè? Sa w bay timoun yo manje? Di a, pa konnen, sou kont Bondye. Sè a di, antouka, bon, pa konnen, bon, ban m yon CV, m a lage l pou ou nan bwat kote m ye a. Li ba l CV a, wi. Yon semèn pa pase, enben, sosyete a rele sè a. Li di, sè, enben, pami tout CV ki te depoze yo, enben, pou pa w la, se premye chwazi. Se li premye chwazi. Yo wè w gen kalifikasyon pou travay la. Di w ap vin travay semèn pwochèn, si w vle w mèt vin travay. E sa ki pi enpòtan, sè a t ap touche 1500 dola nan travay kote l te ye a. Donk sosyete sa ki rele la, di sè, ebyen w ap kòmanse a 3000. Paske w apèn debite, m debite w a 3000. Sa ki rele Bondye n ap fè a, se le Dieu de l'impossible. Donk sa moun pa ka fè, se yo Bondye fè. Ce qui est impossible aux hommes est possible à Dieu. Donk m pa blag. Men byeneme, si Bondye pa fè yon bagay pou mwen, Bondye granmoun, li fè sa l vle. Se volonte l. M pa remye Bondye paske l pa fè yon bagay pou mwen. Bondye fè bagay pou moun li vle. Mwen Bondye avè m. Bondye pa ban m vwati, menm si m te fè tout vi m m ap mache apye, m ap sèvi Bondye. Sa k pou di vwati a, se pa li k ap pete fyèl mwen. Bondye konn sa. Donk, m ap kouri m al pran vwati, vwati a pral rantre ban m yon trelè. Bondye konn sa, li kite m san vwati pou m viv. M ap bay Bondye glwa, lapè Bondye avè w. Olye m fache, m move, tout jounen m boude paske m poko wè vwati a. Anpil kretyen yo pa gen konviksyon. Nou fèt pou n gen konviksyon nou, pou n sèvi Bondye kèlkeswa lè sikonstans. Donk moun ki gen konviksyon lan, menm si w wè laj ap avanse, li poko marye, li pap fè tenten. Lapè Bondye avè w. Laj mèt avanse, fò w ap depase almanak. Bondye ka marye w. Pa fè betiz. Lapè Bondye avè w. Anpil jèn depi yo wè laj ap avanse, yo genlè pa gen chans. Sèvant Bondye pa nan afè pa gen chans. Lapè Bondye avè w. Pa gen afè chans ak sèvant Bondye. Ebyen lè a poko rive. Twò prese pa fè jou louvri. Lè w pran plis tan bagay la pi bon. Men lè w prese, epoutan Bondye li menm l ap prepare pou ou. Donk m poko marye m ap tann. M pap kouri al renmen ak payen. Lapè Bondye avè w. Mwen pa fè di pa moun nan legliz la. M pa jèn ki kalifye anndan legliz la. Jèn yo pa gen konesans. Jèn yo pa gen kòb. Paske n ap viv nan yon moman tout bagay se sou lajan sa santre. Lapè Bondye avè w. Anyen pa santre ankò. Enben sou la moralite. Pa gen anyen ki santre sou levanjil. Se sou lajan. Pafwa frè a li mèt fidèl ak Bondye, men paske pa gen lajan yo pa wè l. Fidèl, epoutan se Bondye, se li k t ap viv avè w. Se li k t ap viv avè w nan maryaj. Paske li konn Bondye, li konn lapriyè, lapè Bondye avè w. Se li k t ap viv avè w. Men li pa gen lajan. Pa wè frè. Yon payen, yon lemonn. Yon lemonn ki gen limouzin. Yon lemonn ki gen Mercedes. Sa gen lajan, l ap fè gran maryaj, bèl maryaj pou fè moun wè. Epi l abite nan pavyon. Epi aprè 2 jou, li wonfle w a kout pye. Si l pa touye w. Amen. Li pa touye w. Se gen anpil moun yo ba yo vin jwenn yo mouri. Yo vin jwenn yo mouri anndan. Mari a pete fyèl yo, lapè Bondye avè w. Donk se sa k fè, enben prefere, enben ou pran yon malere k ap sèvi Bondye. Lapè Bondye avè w. Donk lapè Bondye avè w wi. Se sa k fè lè w kretyen fò w pa koute moun k ap ba w konsèy. Fò w gen konviksyon ak Bondye. Se pa konsèy moun k ap ba w konsèy. Menm paran w menm ap dechennen ankò. Paran w ka di w kote w pral a sa, kote w pral a sa. Yo di de nèg pa fri. De nèg pa, w de nèg pa fri. Kote w pral a sa. Sa, kisa ka ede w? Byeneme, pa gen moun ki te fèt a anyen. Nou te soti, nou soti nan vant manman nou, nou kouri. E n ap tounen tou, nou kouri. Donk, konsa se ansanm, si nou met ansanm nou travay, n ap genyen. Nou mèt fini, nou mèt marye, nou pa gen gran choz. Men si nou met ansanm, nou travay, nou ini, nou dwèt nan lari a. Nou pa bezwen ap koute moun k ap konseye nou. E fanm sa pou nou. Kouri al fè betiz. Pa kouri al fè pitit san papa. La bay Bondye valè. Paske ou wè la y ap ranje, ou al pran pitit, ou di enben m p ap kite tou sis moun yo, ou pran pitit. Non! Pa fè sa. Amen. Amen. Aleluya. Ou gen konviksyon ak Bondye, Bondye poko ba w mezon an, m ap tann. Bondye poko ban m vwati a, m ap tann. La bay Bondye valè. Donk anpil moun, frè, depi yo poko ka achte paviyon an, yo fin fou. Amen. Paske y ap gade sou moun. Yo wè entèl achte yon paviyon, yo menm tou fò yo pran paviyon. Sa fè yo fè tout betiz, yo bay tout manti, yo bay tout vye fo fakti, vye fo fich de pèy. Pou yo gen paviyon, pou yo fè wè. Kot konviksyon nan Bondye? Kot konviksyon nan Bondye? La bay Bondye valè. Dènyèman m ap pale avèk yon byenneme, byenneme a di m, pastè, m prèske vle kite kay la. Paske mari a tèlman vle a tou pri achte yon paviyon. Li di èske pou madanm nan al chache yon kontra? Epi li chache jwenn yon kontra. Madanm nan poko. Paske yo pa vle ba l li avèk kontra pa l sèlman. Bon, se te kontra. Ò, madanm nan poko, madanm nan gen 3 timoun. Li di m ap veye timoun yo, timoun yo piti. M pa ka lage yo konsa, donk m al fè kontra. Men mari a di non, se kontra pou te ka pou gen. Di mari a fè tèt mwen cho, m ap mande si m p ap pati. Poukisa kretyen w ye, poukisa? Gloire à Dieu. E moun sa yo, mè byeneme, e moun Bondye pran lwen wi. Moun Bondye pran nan afè pa bon wi. Bondye mete w la, ou gentan gen yon kay deja leta ba ou. Tann non, pran pasyans non. Alò ou pa sonje kote w soti. Amen. Mwen te wè l tèlman byen, se pou l ta bay Bondye, se men anlè nan w ap mache wi. Pa gade kote moun nan soti, nan ki fanmi Bondye pran l. Amen, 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 amen. Moun pa gen konviksyon, se moun l ap swiv la bay Bondye valè. Donk konviksyon, konviksyon, lè w gen konviksyon. Alò, m pa konn lè a non, pastè. Donk, lè w gen konviksyon, ou pa plede flannen nan legliz. Mache moute desann tankou legliz. Gen moun yo chanje legliz tankou chemiz. Si w nan asanble, yo pa preche w levanjil pou sove nanm ou, kite. Men si w wè la, y ap ba w levanjil pou al nan syèl, rete rete w la. Se pou w rete la pou w mouri la. Y ap ba w levanjil pou sove nanm ou. Men si w wè levanjil la di, li mèt anmè, rete rete w la. Paske mwen se pa lajan m bezwen, se levanjil mwen bezwen. Se nanm mwen bezwen. M toujou di tout moun sa. M toujou di nou sa, mè byeneme. Si se pou lajan, se pou lajan nou te vin legliz, enben payen yo se pa de ri yo ap ri nou. Nou pa fouti gen lajan ak payen yo. Nou pa fouti gen pi bèl kay pase yo. Nou pa ka gen bèl vwati pase yo. Donk si se pou sa nou te vin legliz, nou mèt al nan mond lan. Alelouya. Nou vin la se nanm nou nou vin sove. Nou vin la se nanm nou. Si Bondye depi nou jwenn yon travay, n ap fè lajan. Depi Bondye ban nou lajan, yon travay n ap fè lajan. Tout payen yo èske yo gen Bondye? Èske yo pa gen lajan? Depi yo travay yo fè lajan. Amen, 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 amen. Men son kote y ap preche nou levanjil pou nanm nou sove. Depi wè m jwenn yon kote y ap preche m levanjil pou nanm mwen sove, y ap ede m pou m mache nan lasentete, y ap ede m pou m ka lite ak peche. Monchè, pa gen moun k ap fè m fè yon pa. La avè m, avè m. Ou mèt vin ban m Bondye konfesyon, m pa fè yon pa. Amen. Men gen moun pou yo fè sa yo vle, pou yo ka fè sa yo vle nan levanjil. Anvan yo, depi yo tande mesaj, yo kouri, yo kouri pati. Pou yo ka fè sa yo vle, pou yo abiye jan yo vle, pou yo makiye jan yo vle, pou yo met fo cheve jan yo vle. Depi yo tande verite, yo di pastè a se wè pastè a te wè. Amen. Men dyòpò, dyòpò, dyòpò. Alèz afè gade. Paske la se nanm ou yo t ap defann. Se pa lajan yo t ap defann nan men w. Gen kote w ale, w mèt fè sa w vle depi w pot lajan. Amen. Mèt jou viv jan w vle depi w pot ofrann nan. Pastè a pa bezwen konn anyen ankò. Ofrann. Li bezwen yon gran pastè, li bezwen yon gran pastè. Ou wè tout moun la resevwa chouchi a toutouni depi yo bay ofrann. Yo mande w kontribisyon 5000 ewo, moun yo annik pote l, yo mèt vin jan nou vle. Lapè Bondye avè w. Mwen nan legliz konsa m p ap rete. Lapè Bondye avè w. Bezwen yon kote pou nanm mwen sove. M pral mouri talè, m ap kite lajan, m ap kite kay, m ap kite vwati, m ap kite, m ap kite tout bagay. Bezwen nanm mwen sove. Ou p ap chanje, kouri chanje legliz tankou moun fou. Alò ke yon kote y ap ban m laverite, y ap ede m pou m fè levanjil, pou m rete fidèl. Lè w gen konviksyon tou, lè w gen konviksyon kretyèn ou, ou rete atache a kwayans ou fèmeman. Ou rete atache fèmeman a sa w kwè ladan l. Se Women 14, Pòl di, tel fait une distinction, Women 14, vèsè 5 epi vèsè 23. Di, tel fait une distinction entre les jours. Tel autre les estime tous égaux, que chacun ait une pleine conviction. Celui qui a des doutes au sujet de ce qu'il mange est condamné, parce qu'il n'agit pas par conviction. Tout ce qui n'est pas le produit d'une conviction est péché. Amen. Lè w gen konviksyon, ou fin kwè yon bagay nan Bib la, ou rete atache avè l lavi w ladan. Lapè Bondye avè w. Pa gen anyen k ap retire w ladan. Donk, si isi a la nou kwè, enben konviksyon nou, nou fin kwè Bib la di se pou nou adore Bondye le dimanch. Menm si moun vin preche nou saba, vin preche nou vandredi, bagay sa yo, sa afè gade yo. Nou menm ki te fin wè nan Bib la, kretyen yo, se dimanch yo adore. Ebyen mwen menm pa gen moun k ap retire sa nan mwen. Lapè Bondye avè w. Konn anpil kretyen yo pa gen konviksyon. Jodi a w wè li te legliz depi se w tande l temwen Jewova. Li toujou jwenn verite a. Talè w tande l advantis. Li toujou jwenn verite a. Mande nan kisa l kwè. Nan kisa m ta te kwè? Kisa l te kwè? E kèk fwa menm pastè ki pa gen konviksyon. Pastè a la, li rankontre yon lòt pastè oubyen yon lòt lidè ki ba l yon ansèyman, enben tousuit li kite pa l la. Gen anpil nan yo tou, non, ki jete konviksyon yo tou pou lajan. Gen anpil nan yo tou. Si yo jwenn yon misyon la k ap bay lajan, menm si yo te kwè nan yon bagay, paske misyon an di, monchè, vin jwenn mwen, epi n ap bati legliz la ba ou. N ap ba w 100 000 ewo pou kòmanse. Enben, frè m, tout sa l te kwè ladan l, li mete sa nan papye, epi l adopte doktrin sa a. Menm si l konnen se yon fos doktrin, li adopte l pou lajan. Li fè lajan, epi pèp la menm, li lage pèp la nan zen. Li lage pèp la nan zen. Paske li menm, se pa pèp li t ap defann, se pa nanm. Se enterè l l ap chèche. Donk, l ap wè kilè l a rive. Donk li lage pèp la, li vann li pou lajan. Men byeneme, lè w gen konviksyon, ou pa chanje doktrin ou. Lapè Bondye avè w. Ou fin kwè nan yon bagay. Sa vre gen anpil bagay lè m tande moun di yo wi. Epi lè pa egzanp, mwen menm, gen moun ki di a, fò pa manje vyann kochon, pa vyann kochon, bagay pa bon, vyann kochon pa bon. Bon, yo p ap di vyann kochon se peche ankò paske se twò, sa twò kriyan, twò lèd pou moun ta di lè w manje vyann kochon se peche. Men yo di kanmenm, li gen yon vè ladan, li ka fè w mouri, etsetera. Bagay, mwen menm m toujou manje l. Lapè Bondye avè w. Toujou. Poukisa? Paske m fin li nan Bib la. Se nan Bib la m li. Bib la di, manje tout ce qui se vend au marché, sans vous enquérir de rien. Depi Bib la di, ti fin di m sa, ebyen m kwè ladan. Bib la di m se lè fo doktè, ebyen k ap vin preskri pou pa manje, manje ke Bondye kreye. Ki sa nan 2 Timote 4 kwè, 2 Timote 4 4. Se fo doktè. Mande manje, manje Bondye kreye pou l di pou kab manje yo. Donk, otè a di, tout ce que Dieu a créé est bon, et rien ne doit être rejeté. Pourvu qu'on le prenne avec des actions de grâce, car tout est sanctifié par la parole de Dieu et par la prière. Lè moun ap di m gen manje, m pa manje krab. Men depi m fin priye sou krab la, m manje. M priye sou kochon an, m manje. Amen. Paske tout est sanctifié par la parole et par la prière. Alelouya. Donk fin kwè sa. Depi fin kwè sa nan Bib la. Pa gen moun, menm moun si w te vin di m tout bagay, m ap tande w. Men sa se kwayans ou. Mwen kwè m ka manje tout bagay. Sa se kwayans ou. Men se Labib ki di. Wè. Se pou sa yon moun nou dwe gen konviksyon. Lè yo ansenye nou verite legliz la, pastè a fin montre nou se verite. Li nan Bib la. Nou fin wè l nan Bib la. Nou fin tande tout moun nan lari ap di afè yo. Rete nan verite a. Se kwayans nou. Amen, amen. Yon kretyen ki pa gen kwayans, yo pa kwè nan anyen. W ap woule de bò. Nan kisa w kwè? Donk lè w gen konviksyon, lè kretyen an gen konviksyon, premye bagay li p ap imite moun ki legliz ki pa pèsevere. Paske Labib di se pou nou pèsevere. Labib di celui qui persévérera jusqu'à la fin sera sauvé. Se Labib ki di pou nou pèsevere. Si yon kretyen legliz la li pa pèsevere, m p ap swiv li. Papa Bondye avè l. Donk menm si kretyen sa gwo kretyen, menm si li te menm madan pastè, depi m wè l pa pèsevere, m p ap swiv li. Labib di m se pou m pèsevere mwen. Konnen gen kretyen se y ap gade sou lòt, yo fè patizan. Yo fè ekip, yo gen zanmitay. Si sa pa vin legliz, li pa vin tou. Si sa pa nan reyinyon, li pa al tou. Ey, ou pa nan reyinyon? Li di, a pitit, m pa santi m ka ale non. Li di, a m tou rete tou. Se ou ki ta pran kouraj. Gad kòman moun ap fè. Gad kijan moun ap fè levanjil. Men byeneme, nou ap fè levanjil, nou gen konviksyon. Lapè Bondye avè w. Donk Labib di se pou m pèsevere, m ap pèsevere. Labib di se pou m lapriyè, m ap lapriyè. Menm si mwen tout moun pa vin lapriyè, menm si se mwen pou kont mwen ki vin lage kò m pou m lapriyè la, m ap lapriyè. Se Labib ki di sa. Labib di se pou m priye san sès. Li di se pou m pèsevere nan lapriyè. Women 12, 12, Réjouissez-vous en espérance, soyez patients dans l'affliction, persévérez dans la prière. Se Labib ki di. Menm si nou wè Labib di yon bagay, menm si lòt moun pa fè l anndan legliz la, tanpi. Sa se konviksyon yo rele sa wi, lapè Bondye avè w. Se konviksyon. Nou gen konviksyon nan pawòl la. Nou se lakwayans, se kwayans nou, se lafwa nou. Donk moun nan tou, li p ap li viv. Mwen menm, m p ap swiv li. Monchè, mwen ap toujou li Bib. Se gen kretyen menm si w wè legliz pa janm li Bib. Gen sa k pa menm gen Bib. Amen. Gen sa k pa gen Bib. Men gen kretyen tou, Bib ou wè yo genyen. Depi sou fòm Bib la ou wè fòm tèt kretyen sa. Si w wè yo gen yon Bib, Bib la kòmanse nan Egzòd. Bib la li fini nan Jak. Se yon Bib konsa w wè k nan men l. Ou konprann sa? Donk si w di frè a chache yon pasaj nan Apokalips, Bib la pa gen. Se yon vye Bib nan men, yon vye ranyon Bib. Ou konprann sa? Lè w wè eta Bib la, ou wè eta frè a. Amen Bondye avèw. Kretyen la se kretyen wap sèvi Bondye, wap fè pwofesyon sèvi Bondye, ou gen materyèl ou, amen Bondye avèw. Sèvi Bondye se yon pwofesyon wi. Donk moun ki mason an, li gen tout zouti l, moun mekanisyen an, li gen tout zouti l. Se èske w ka al travay nan batiman si w pa gen zouti? Ap fè pwofesyon sèvi Bondye nou pa gen bib. Alò si wè pa gen bib, la pa di se nou ta li bib. Mwen frè m gen plizyè. M gen plizyè. Lapè Bondye avè w. M gen plizyè. M pa gen kòb, men frè m depi w wè m gon ti posiblite, m achte yon bon bib. Lapè Bondye avè w. Achte yon bon bib, m achte kòmantè pou m chèche konprann davantaj. Alelouya. Gen de lè madanm mwen konn ri m avè yo. Men m pa okipe. Se sa m fè ti bagay sa pou nou pa pa okipe la. Lapè Bondye avè w. Lapè Bondye avè w. M ap fè pwofesyon sèvi Bondye. Fò m gen zam mwen, fò m gen zouti. Lapè Bondye avè w. Sèvi Bondye m ap. Fò m sèvi Bondye. Donk fò gen Bib sou tèt kretyen. Lapè Bondye avè w. Fò gen bon Bib. Fò gen bon Bib. Fò gen bon chan desperans. Mwen menm m gen bon chan desperans. Mwen rete m pa vin avè l la nou bon chan desperans. Chan desperans nèf. Pa gen chan desperans chire. Paske m pa ka sèvi yon Bondye gran konsa, yon Bondye fidèl konsa, pou yon vye chan desperans chire. Alò ke si m gade anndan kay mwen, gade nan amwa m, pou wè kantite wòb m gen, kantite pantalon, kantite kostim. Epi m gon vye chan desperans. M ap kite yon kostim mache kon Jean Espérance. M ap kite yon kostim mache kon bonm. Lapè Bondye avè w. Amen. Amen, amen. Al lakay kretyen, gen kretyen al lakay ou pou al lapriyè. Ou di prete m yon bib pou m fè yon lekti. Si w wè sa l al pot ba. Si w wè sa l al chache pot ba ou. Alò ke kretyen sa si w gade pè soulye l gen. Wi, amen. Se malonèt. Wi, lapè Bondye avè w. Malonèt. Ou pa gen pwofesyon sèvi Bondye. Lapè Bondye avè w. Ou pa fè pwofesyon sèvi bon. Sèvi Bondye. Donk si m wè manm legliz la, menm si se manm legliz la, menm si l bò kote m, menm si l ap pran lasèn avè m, depi m wè li menm li pa gen bib, li pa p li bib, mwen menm m demake. Lapè Bondye avè w. M p ap swiv li. Se nou rive nan yon moman mèt byeneme fò nou gen konviksyon. Paske nan moman sa se moman de la fen. Lamò ka rive nenpòt kilè. Nou wè jan moun ap mouri pasi pala, nou pa menm moun pa bezwen di nou sa nou wè. Nou tande. Lapè Bondye avè w. Sa vle di nenpòt lè lanmò ka pran m tou. E sa fè kounya pa gen menm madanm pa gen mari nan sa. Nan sèvi Bondye a kounya pa gen madanm pa gen mari. Si madanm nan vle sèvi Bondye nan prale. Si l pa vle m kite l m ale. Amen, amen, amen. Alelouya. Donk lè gen konviksyon, ou pa vin imite manm legliz k ap viv nan debòch. Ou pa vin imite manm legliz ki nan ipokrizi. Ala kounye a la, pa gen timoun k ap fè ipokrit. Que l'amour soit sans hypocrisie. E se Labib ki di sa. Li pa moun nan ipokrit, enben li pa ka zanmi m. M si wè se manm legliz la li ye. Se pou m zanmi yon manm legliz ki sensè, yon manm legliz ki nan laverite. Mwen si mwen se ipokrizi, l ap pale sou do lòt la, yon ratman de soufle. Alelouya! Pa zanmi w. Paske ou met nanm mwen an danje. Paske se yon kesyon de nanm. Se yon kesyon de nanm. La Bible dit, garde ton cœur plus que toute chose. D'où vient la source de vie. Non, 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 Pwovèb 4, gade kè w plis ke tout bagay. Mon bien-aimé, se yon kesyon de nanm. Amen. Amen. Se sa l ye. Mwen menm ipokrizi mwen pa ladan. Pou kretyen legliz, se mache fè medizans. Pale bay pawòl sou do moun. Pale pastè mal. Men li pa zanmi w. La pa moun la. Se Labib di m piga m fè ipokrit. Labib di tou piga m gen lahèn, piga m gen rankin. La pa moun la. Si m wè moun nan gen rankin, m pa zanmi w, m pa bò kote w, m pa swiv ou. Lapè Bondye avè w, m pa nan kan w. Paske ou se yon moun ki gen lahèn, ou kenbe moun nan kè. Alelouya. Amen, amen. Amen. Senyè Jezi. Se yon moun tou ki renmen bay manti. Bravo. La Bible dit c'est pourquoi renoncez au mensonge et faites chacun et que chacun parle selon la vérité à son prochain. Nous sommes membres les uns les autres. Alléluia. Bay manti. Donk si w wè moun nan se nan manti l tonbe, l ap fini. Amen, amen, amen. Viv yon monde de mensonge. Parce que le monde est dominé par Satan. Et Satan, c'est le père du mensonge. Et sa fè mond lan, prèske tout mond lan se nan manti. Men byeneme, pou di laverite, fò w gen fyèl, fò w gen kè. Pou di laverite nan mond sa. Se yon manti. M bay manti m travay, m bay manti pou yo jwenn papye, m bay manti pou yo marye, m bay mennaj manti, jenn gason bay mennaj manti. Tout moun manti a. Pastè bay fidèl manti, fidèl bay pastè manti. N ap viv nan. Amen, amen, amen. W pa jwenn moun ki vle di laverite. E lè yon frè vle di laverite, yo pa wè l. Amen, amen. Yon moun meprize. Ou w ap di laverite nan monn sa. Paske monn nan yon moun k ap bay manti. Se yon monn domine pa Satan. Satan se papa mantò. E Labib di tout moun k ap bay manti, moun sa yo se nan lanfè yo prale. Alelouya. Amen, amen, amen. E yon lòt bagay, lè w gen konviksyon, sa enpòtan. Ou pa imite lemonn. Talè m sot di pou w ka imite legliz, pa swiv manm legliz. Lè w gen konviksyon, enben kounye a tou pou w swiv lemonn. Pa imite lemonn nan jan yo abiye. Lapè Bondye avè w. M gen konviksyon m, Labib di se pou m abiye modèsteman. Lapè Bondye avè w. San pidè. Labib di. Mwen ka mete ni la ni très. Lakay mwen chalè. Depi m fin konn sa nan Bib la, ebyen m p ap swiv lemonn. Alelouya. Amen, amen. Gen konviksyon, menm si moun joure m pa sou moun, oubyen m son aryere, m pa alamòd zafè, sa se ma conviction. Amen. Mèsi Seyè. Se poukisa moun swiv lemonn, y ap imite atis, moun yo wè sou podyòm, moun yo wè chita devan televizyon. Moun sa yo e dyab y ap sèvi wi. Yo pa moun avè yo. Yo pito sa ajan dyab yo ye. Dyab mete yo la menm wi, pou yo ka abiye mal, epi pou yo sedwi moun nan wi. Amen. Alelouya. Amen, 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 amen. Ou genlè pa janm swiv gran atis yo, ou pa wè eta yo abiye. Madonna, e Rihanna, kòman yo rele la, ou pa janm wè jan yo abiye. Se de moun ke dyab mete pou sedwi lemonn. Amen. E lemonn renmen imite, piske se atis la ki mete l, ebyen fò yo mete l tou. Amen, wi. Amen. Men zafè gade yo, mwen menm kretyen, m gen konviksyon kretyèn mwen. M pa menm jan avè l. Nan konviksyon, konviksyon kretyèn mwen, se pou m abiye modèsteman, se pou m kouvri kò m lè m abiye. Chemiz an pantalon. Amen. Moun abiye, yo met tout tete l deyò. Èske w wè sa? Yo met yon wòb, tout tete l deyò. Èske w wè sa? Ebyen, bay sa gon non kounye a yo ba li. Lè moun nan kite tout tete l deyò. Met yon soutyen, met tout sa yo parèt pou moun ap wè yo. Pou kretyen ou pa ka abiye konsa. Se pou kite sa pou payen. Se pou sa pou moun k ap al nan lanfè. Moun ki pèdi. Pa fè moun avè l. Kòm kretyen se pou kouvri kò w. Amen. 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 Lè moun nan met ti jip li pou l kouvri jenou l, ebyen yo di se yon pa lamòd, se yon aryere, se yon abitan, se yon moun nan mòd. Yo pa w, m pa fè bouche avè w. Mwen m ap defann nanm mwen, ou pa kouvri, ou menm ou pa ka gen anyen. Moun nan pa gen anyen l ap defann. Mwen menm moun nanm m ap defann. Zafè gade lemonn. Lemonn di m pa anyen, m pa sou moun, zafè gade w. Men depi Bondye wè m, m pa bezwen moun wè mwen. Nou gen anpil moun legliz. Kounye a lè w rive legliz yo, anpil moun se sa. Y ap imite lemonn nan fason wè lemonn abiye konsa yo abiye. Sa fè w jwenn moun legliz kounye a vin legliz ak kolan. Ou wè nan legliz yo vin legliz ak kolan. Se pa sa? Wi, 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 moun legliz ak ti wòb kout, tout kwis, tout kwis yo deyò, ti mini jip, ti jipèt, tout moun yo toutouni legliz. E ki pi rèd gon bann pastè, pastè visye ki dèyè lajan, k ap rasanble moun pou lajan, yo mete yo sou chè. Mete yo sou chè. Amen, amen, amen. Sa fè mwen, mwen anpil fwa, m pa di yon pastè envite m, m pa di w pa envite m. M pa gen foli preche, m se nèg ki ka vin la, m chita chita m adore Bondye, epi m al lakay mwen. Menm si m fè yon mwa, 2 mwa, 4 mwa, 5 an m pa preche, sa pa nwi m nan anyen, m ka toujou chita pou koute. Sa fè m pa. Men, si w ban m preche, m ap di laverite. E si w pa vle, ou pa bezwen koute. E avèk yon legliz m al preche ladan, m fin preche, m preche. Ebyen, sou la sentete, ebyen aprè, manm legliz, mesye gen manm legliz yo fon reyinyon a pastè a. Epi, lè ou konn mande èske se pastè a ki dirije legliz la oubyen se manm yo? Kiyès ki dirije lòt? Èske se pastè a ki dirije oubyen se manm yo ki dirije pastè a? Manm legliz yo fon reyinyon a pastè a, yo di pastè a pa envite misye ankò. Pastè a, men kote w jwenn pastè sa a? E poutan se yon legliz m preche ladan plizyè fwa. Se pa premye fwa m preche non. Men m poko janm manyen sanktifikasyon an. Chak lè m preche sou lòt tèm, sou lòt sijè, men moun di amèn. Se te byen pastè, se te bon, se te bon pastè. Oh, se te bon. Oh, tu as touché mon cœur. Oh, la parole m'a touché. E yon jou m vini, m manyen sanktifikasyon an. Paske moun k ap, menm manm k ap dirije a, se yon madan dyab. Li gen grèf nan tèt, li makiye, li zanno nan zòrèy, li chèn bagay pou l madan dyab. Ala, ala manm yo reyini pastè a, yo di pastè, kote w jwenn pastè sa a? Nèg sa pa menm pastè, kote w sot avè l? E poutan, sa prèske fè menm yon dizèn de fwa depi m ap preche legliz la. Yo mande kote pastè a. Alò yo te ka di sa wi si se pou premye fwa. Yo te wè m vin preche, e vin preche mesaj la, mande kot pastè a, kote w jwenn pastè sa? Men sa fè prèske dizèn de fwa, menm ansèyman pou moun yo, bagay. Ou konn rezon an? Se pa pastè yo ki gen otorite pou dirije legliz la, se manm yo ki dirije pastè a. Paske manm yo gen anpil lajan. Manm yo se anpil chofè taksi yo ye, se anpil nèg ki gen lajan. Se yo ki gen monopòl la. Swa yo met pastè a la son pwop etwèl li ye. Se yo k fè sa yo vle. Men pastè sa yo, Bondye ap mande yo kont. Se a Bondye ap mande yo kont. Pastè a li menm li pa gen pwoblèm ak mesaj la. Men manm yo pa dakò l. Epi pastè a tou fèmen bouch. Pastè a pa gen pwoblèm ak mesaj la li. Men li menm li pa fouti preche l. Li pa gen pwoblèm avè l men li pa ka preche l. Amen, amen, amen. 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 Yon pastè lach konsa, Bondye ap mande yo kont. Lapè Bondye avè w. Donk legliz la se swa m dirije l oubyen m pa dirije l. Se swa m pastè oubyen m pa pastè. Paske depi m konnen se pa lajan m ap fè sou tèt manm yo, depi m konnen ebyen se pa manti m ap ba yo, depi m konnen sa m ap fè a, se pou m ede yo sove nanm yo. Menm si yo fache, menm si yo pa kontan, zafè. E menm si y ale tou zafè. M ap parèt devan Bondye latèt wot, paske Bondye wè se nanm yo m te vle sove. Pastè a li pa kapab pou sa, fò li rele m di pastè pa gen pwoblèm, m dakò ak mesaj la, eksetera. Moun yo di, ou di pèp la yon pakèt bagay, ou di pèp la, ou di pèp la se pwostitiye yo ye, e, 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 di pastè a, menm ou menm genlè pastè a pa respekte, paske pitit ou a tou li di se pwostitiye li ye. Poukisa? Paske m di, enben lè w se kretyen, ou pa ka mete kolan sou ou, ou pa ka abiye ak ti pantalon sere pou ap mache nan lari a. E lontan se pwostitiye ki te konn met bagay sa yo. Mezanmi. Byeneme, gen moun yo pa vle di laverite. Lontan se pa pwostitiye nou konn wè ki konn met bagay sa yo. Men moun ki pa konvèti, moun moral, moun nòmal nan mond lan pa konn mete yo non. Mezanmi, moun yo fè kòmsi yo bliye laverite. Paske moun yo, y ap viv nan peyi Lafrans, lefètke yo jwenn y ap manje kèk bout poul, yo jwenn kèk diri ak grenn diri y ap manje, yo bliye tout bagay. M ap di nou sa, mes bien-aimés, nou Lafrans, Lafrans sa se yon peyi kowonpi li ye wi. M ap di nou pran ti bagay ki bon nan peyi sa, ti travay yo ka ban nou pran l, si nou ka jwenn yon fòmasyon pran l, yon edikasyon pran l, men pa imite moun sa non. Se yon peyi ki kowonpi wi n ap viv la. Le trône antichrist, le trône antichrist, amen. Le trône antichrist, amen. Di pastè, m pa konn al preche pou lajan. Lè m al preche, ou wè m preche levanjil, malgre legliz ou a chaje ak chofè taksi, li plen moun gen lajan, ou pa janm wè m vin preche, ou wè m plenyen, etsetera, m mande, m pa travay, m son moun m pa travay, m pa gen papye, m pa, ou pa janm wè, ou pa janm wè m al plenyen, oubyen ou wè m al kriye, bagay, donk wè m vini m preche levanjil, epi wè m vire do m al fè wout mwen. Donk pa konsekan, zafè gade w envite m, tanpi, ou pa envite m, tanpi, men sèlman m di verite. Alelouya! Alelouya! Donk lè w gen konviksyon ou pa imite mond lan. Lapè Bondye avè w. Kretyen ou pa imite moun. Gen de moun, gen kretyen yo abiye lè yo vin legliz. Se lè yo vin legliz la yo byen abiye. Jip yo nan longè lè yo legliz la. Men veye yo pou wè deyò a. Veye yo pou wè deyò a. Veye yo pou wè deyò a. Mwen frèm sou legliz mwen, se konsa w ye, son ipokrit ou ye, son moun kap woule devan, ebyen monchè map baw sanksyon, lapè Bondye avèw, map baw sanksyon. Jan w ye legliz la konsa w ye tou la devan. Okontrè menm, se deyò a pou ranje w plis. Okontrè. Paske pou ka sèvi yon modèl, pou ka sèvi yon temwanyaj, pou pa youn kap tante lemonn. Lapè Bondye avèw. Se deyò a pou konsa. Non frèm lèl vin legliz la met ti jip li byen ranje paske lap li fèl pou pastè a e Bondye e Bondye lò deyò a Bondye pa la. Fè diskisyon pa pantalon fi met pantalon. Gen lè moun ap fè diskisyon sou pantalon, mwen pa janm wè fi yo met pantalon laj. Moun ap fè diskisyon fi ka met pantalon, men èske w janm wè fi met pantalon laj? Tout fi se pantalon sere, sa k pi sere yo pou yo mete. Pa wè se dyab ki dèyè sa. Amen, amen, amen. Donk, sa yo se yon bèl istwa sou pantalon, sou orijin bagay abi. Donk, se pa la nou ye. Men lè w se kretyen, m gen konviksyon m, se pou m abiye modèsteman, menm si moun pale m mal, paran mèt pale m mal, zanmi mèt pale m mal, kò kondisip de klas mèt kritike m, zafè yo, sa se ma konviksyon. M gen jan m pou m abiye. M konnen m pa dwe met fo cheve, m p ap met fo cheve. Daprè moun avè m. Dayè, m pa gen dwa met fo, se vrè li ye. M se vrè, m pa met fo. Daprè moun avè m. Se fo, lè w met yon fo, ou ba yon fo. Ou ba yon fos aparans, ou nan fè kòmsi se yon milatrès li ye, ou pa milatrès. Fo! Se sa k fè Labib te pale de fo pwofèt, wi. Labib pale de fo pwofèt. Ap gen yon bann fo pwofèt. Depi ou tande fo pwofèt, gen fo pastè, gen fo dyak, gen fo fidèl, gen fo manm legliz. Bagay moun ya, moun nan gen yon fos aparans. Fè kòmsi li gen gran cheve, epoutan se yon ti bout cheve ou genyen. Yon manti li ye, blofè. M kite ti cheve m jan l ye a, m vrè. Se laverite, se konsa m ye. Gade m avè m. Epi tou lè w met fò ou pa pi bèl ke sa. Lè w met fò ou pa pi bèl ke sa. Okontrè w degize w madigra lontan se nan madigra lè moun yo prale yo met fo cheve lontan. M sezi kounye a w wè moun mete bagay sa tout kote. Lontan se lè moun maske yo met fo cheve. Lè moun pral nan bann. Donk y al danse bann yo met fo cheve. Se lè sa yo te konn fè bagay sa. M sezi wè bagay sa kounye a. Amen. Levanjil sa yo pa vle yo lafrans. Amen. Amen. Pa bon pou lafrans non, men yo bon pou nanm. Lapè Bondye avè w. Levanjil sa yo yo pa dakò yo lafrans men y ap sove nanm. Lapè Bondye avè w. Donk kretyen se pou vrè, se pou reyèl, se pou sensè. Donk m pa ka bay fos aparans. Donk anplis bagay sa yo, gon bann vye orijin. Nou pou pale de yon bann vye orijin satanik. Ou konn sa yo genyen tou. Sa yo clean, de bò clean, epi mouton kabòt. Ou wè sa yo. Epi yo gade wè se yo sou chè, y ap fè kout bas. Epi de sa yo kale yon kapòt koute yon ti grenn zanno ba yo, se kout bas legliz. Mesye se terib. Terib. Dèyè yo al nan legliz, epi gon koral ki pral chante, ki moun ki pral jwe pyano a? Son Duede. Duede ki pral jwe pyano sa. Duede la, li gen tout bonè l nan tèt li. Tout bonè l kouvri tèt li. Epi l al moute sou chè a, l al chita dèyè pyano pou l jwe pou yon koral. Yon koral, yon bagay tèlman solanèl. Mè byeneme. Mè byeneme, kote nou rive la, ou pa gon lidè, kot lidè yo, kot pastè yo, kot responsab yo? Mwen m pa gen anyen kont Dieu, m pa gen anyen kont moun k ap met fo cheve, moun k ap makiye, m pa gen anyen kont bagay sa yo non. M pa gen anyen kont moun sa yo. Yo gen dwa vin legliz la. Men lè yo vin legliz la, se pou yo ret chita pou yo tande levanjil pou yo chanje. Sa fè moun dakò? Se pou yo, lè yo vini, n ap resevwa yo ak bra ouvri. Men se pou yo transfòme. Sa fè moun dakò? Yo pa gen dwa vin legliz la pou yo rete konsa. Epi yo sou chè, yo nan koris, yo nan tout bagay. Epi yo pa chanje. Alelouya, alelouya, glwa a Dye. Amen. Alelouya. Donk lè n ap evanjelize, nou evanjelize tout. Nou pale avèk yo avèk dousè. Donk yè nou te Repiblik, nou evanjelize, nou evanjelize ak dousè. Nou pale ak tout. Donk yon ti jèn ti fi m t ap pale avè l, enben se yon nwa, gen zanno nan tout bouch, nan tout tounen, tout kote. Enben nou pale avè l ak dousè pou nou wè si n ap ramne l a legliz. Men si l vin konvèti, lè l vin legliz, enben l vin konsa. Men n ap kòmanse chita avè l ak lapawòl pou chanje. Alelouya! Manke de lidè brav. Bon, m ap priye Bondye. Bondye ap fè yon travay nan legliz la. Bondye ap fè yon travay kanmenm anvan Jezi retounen. Paske fò l sanktifye legliz la. Jezi Kris la vin chèche yon legliz sanktifye. Yon legliz san rid, san tach. Men envresanblab, men son legliz sent e irepwochab Jezi ap vin kote. E kounye a fò legliz Jezi sanktifye legliz la pa lapawòl. Lapè Bondye avè w. Se sa k fè se lapawòl pou ki preche nan legliz yo. Paske se pa lapawòl Jezi ap sanktifye legliz la. Donk ou pa imite lemonn. Moun ap makiye, koupe sousi. Bagay kretyen, kretyen w ap koupe sousi. Byeneme, nou korije Bondye twòp. Tout tan n ap di Bondye gran, men ala korije nou ipokrit. Donk, oh, Bondye w gran, Bondye w toupwisan, tout sa w fè bon. Konsa n ap louwe Bondye wi. An pou koupe sousi a. Amen. Ou pa sou blofè, wi. Ou di, oh, Seyè gran, tout pwisan, bagay tout sa w fè, bon, ou koupe sousi a, li retire, li pase yon kreyon nan plas li. Konn tout sa yo, se moun k ap imite wi. Yo wè atis la konsa, moun ki chita devan televizyon an, yo wè konsa, yo wè ti pwent sa fen, èske sa, ti sa koupe konsa, ebyen yo menm tou, ebyen yo pran ba jilèt, yo koupe la, èske sa, yo wè ti fen, epi yo pase yon ti kreyon, epi yo fè ti pwent lan fen. Dèyè kisa w ye? Dèyè kisa nou ye? E gen de lè gen granmoun ou wè konsa k ap fè bagay sa. Men granmoun kannay sa yo ye. Granmoun kannay, granmoun. Bondye avè w. Granmoun sa di Bondye non. Ou gen lafwa ak Bondye tann lanmò non. Ba mwen, mwen wè cheve m blanch, mwen m pa janm chanje yo. Cheve m blanch, yo blanch. Bon, gon lè yo te nwa, gon lè pou yo vin blanch. Paske Labib di en tan pou chak, en tan pou nèt, en tan pou mouri. Donk gon lè m te fè cheve blanch yo moute m pral mouri talè. Ou konnen Labib di, ebyen cheve blanch. Li se kouwòn li ye. Se sa Labib di. Donk, konsa, lè m gen cheve blanch, cheve blanch yo, yo fè m reflechi, yo ban m sajès. Kisa yo di? Yo di m, monchè, Dyefèn, w ap fè wout vè tonbo. Se sa cheve blanch yo di. Li di, Dyefèn, si w te gen peche, fòk ou kite peche a. Paske kounye a, sa w te konn fè lè cheve w te nwa, ou pa ka fè yo kounye a. Cheve blanch yo se avètisman yo ye. Lè m ap plede nwasi yo, m ap plede kolore yo, sa vle di, ebyen m vle tounen jèn, menm betiz m te konn fè yo, pou m toujou fè yo. Paske m toujou panse m jèn, m son toujou yon jèn ti gason. M te toujou al file fanm, m te toujou al file fanm, al file fanm. Paske cheve m nwa, m son jèn ti gason. Amen, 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 amen. Gen fanm nan bwa k ap nwasi cheve yo. Ebyen se nwasi cheve yo pou yo fè vakabon nan legliz. Pou yo fè pitit moun, pou yo file madanm moun. Se pou sa yo nwasi cheve yo. Yo pa parèt granmoun. Mwen menm m konnen laj pa konn jwe tou. Laj pa nan rans a moun. La pa konn sa. Ou mèt nwasi yo granmoun. Ou mèt nwasi cheve yo w ap tranble kanmenm. Pa konn sa. Laj la pa nan jwe. W ap blofe moun. Ou pa ka blofe laj la. Pa konn sa. Nwasi yo lè w gade wè konsa w ap mache. Men cheve w mèt nwa kon lang men konsa w ap mache. Lè nou kretyen nou pa ka nan blòf nou vrè la nou vrè cheve m nwa m cheve m nwa men kounya se lè rive pou cheve m blan cheve m blan mwen di Bondye mèsi paske se pa anpil moun ki rive nan laj cheve blan anpil moun gentan mouri Bondye fè m viv jiska cheve m blan mèsi. E anfen, lè w gen konviksyon, setyèm, enben, ou prèt pou soufri e menm mouri pou sa w kwè. Lapè Bondye avè w. Donk, konviksyon an li ba w fòs pou soufri e menm mouri pou sa w kwè la. Ou konnen gon, ou konn yon konsta m fè? M fè yon konsta, m wè manm gang gen konviksyon pase kretyen ayisyen. M wè manm sosyete sekrèt gen konviksyon ke kretyen. M wè manm fo sèk, fos relijyon yo, yo gen konviksyon ke nou menm kretyen gen laverite. Donk w ap wè, pa egzanp, yon manm gang, Si w wè l fin fè yon pak de san avèk gwoup la, li mèt ap mouri, li pap vann nanm li. Li mèt ap mouri, li pap vann nanm li. Li gen konviksyon. Donk yo mèt met zam nan zòrèy li, yo mande l kote entèl, banm entèl. Li di w non, m pap bay li, m pa konn kote li ye. Yo gen konviksyon pase nou. E si w wè l te gen yon abiman, yon bagay, li gen kòm yon ti chat pou l abiye, men se konsa l ap toujou soti ak gwoup lan. Li pap janm chanje. Yo gen konviksyon. Donk sosyete sekrèt la, si w wè yo fin ba l yon konsiy, enben yo di l pou l bay sekrè a. Li mèt ap mouri. Li pap bay. Yo gen konviksyon. E si w gade relijyon tankou mizilman, si nou pran lislam, W ap wè konviksyon moun sa yo. Amen. Donk moun sa yo gen konviksyon yo. Moun nan lè l kwè, enben fò l met yon hijab, fò l met yon nikab. Menm si Lafrans pale, li met nikab li. Wi. Fò nou wè sa. Amen. Bagay yo tèlman kenbe la, enben bagay la nan jijman, l al devan leta, yo kenbe la. Amen. Konviksyon. Amen. E malgre yo fè sòti kominike pou moun pa pote bagay kouvri kouvri figi pou bagay nan plas piblik, ou pa wè yo. Lè moun gade yo, moun gade yo, twaze yo, moun imilye yo, yo pa wè w. Yo pa wè w. Moun nan mete yon nikab, nikab la se sa ki te de ti tou je sèlman. Se li ki nikab la. Gen ijab, ijab la se sa ki te figi a, figi a deyò, men gen sa se nikab. Nikab la se de ti tou je w ap gade. Tout sa kouvri, tout sa kouvri, ti tou je a sèlman. Se nikab. Donk moun sa, gen de lè moun imilye yo, moun gade yo mal, moun wè yo kòm zonbi, yo pa menm wè w. Ebyen yo menm, yo gen konviksyon yo. E yo di pa gen moun k ap fè yo pa mete l. E yo prèt pou mouri pou li. Lapè Bondye avè w. Ou ka wè sa, yo prèt pou mouri pou li. Yo prèt pou konbat pou li. Yo prèt pou lite pou li. E poutan nou menm kretyen, nan kisa n kwè? Nan kisa n kwè? Nan kisa n kwè? Ou wè kretyen yon jou li te konn met jip long, yon jou li vin pa met jip long ankò, li met jip kout. Nan kisa w kwè? Moun nan te kwè l pou gade met pantalon, yon jou wè ti pantalon l sere byen sou li, byen sere sou li. Nan kisa w kwè? Fòk ou bagay ou kwè. Alelouya. Amen, amen, Jezi. Amen. Jezi. Mwen jwenn anpil kretyen k ap woule de bò legliz. Li pa kwè nan anyen. L ap woule de bò. Maten an, ou te wè l konsa, aprè midi a, l pase w wè l yon lòt jan. Li chanje tankou yon ganman. Donk, moun maten an, se pa li ki moun aprè midi a. Si w pase maten, w wè l yon jan, w wè l yon ti jip byen long. Pase aprè midi, w wè yon pantalon sere sou li. Mande nan kisa l kwè. Fò nou kwè nan bagay. M ap di w sa, gen moun isit, li wè l fin kwè nan mete jip li. Yo di fredi, bagay, bon, moun nan ka wè fredi, li gen jip li. Fredi, jip li. Donk, li met yon bagay anba jip la pou kenbe fredi, jip li. Li pa pral ba yo pretèks, li di se fredi a. Manti! Ou pa gen konviksyon. Konviksyon pa gen. Amen, amen, amen. Yon kretyen se pou aprann gen konviksyon. Donk si m kwè yon bagay, m kwè yon bagay ke Bib la di, Mwen menm m kwè ladan. Menm si m ap soufri m kwè ladan. Moun meprize m, m kwè ladan. Pou yo maltrete m pou li, m kwè. Ou fè m sonje istwa kapitèn sa ki te m istwa sa, m pral fini avè w. Se yon pastè, se alepòk de kominis wouj, kominis ap rantre an Woumani. Se te la kominis wouj. Donk y ap detwi legliz, y ap tiye lè fidèl, tiye lè pastè. Donk gen yon lè gon yon kapitèn lame ris ki rantre nan yon biwo yon pastè. Epi lè l parèt nan biwo a, l wè pastè a gon yon krisifi, li gon yon krisifi, yon kwa ki gon foto Kris sou li. Bon, nou menm nou pa kwè nan imaj taye, vwayè sa yo. Donk, men kanmenm sa m ap di a. Bon leson pou bon leson. Donk li wè krisifi a pandye e kwoke nan miray la. Epi pastè a, kapitèn nan di pastè a, èske w kwè nan sa ki nan mi an la? Donk se kòmsi, an dotre tèm, se kòmsi ta vle di èske l kwè nan Kris? Paske Konnen se, konprann sa m ap di a la, yon ti jan bagay, men m panse nou konprann sa m ap di a. Amèn, amèn. Donk, se kòmsi ta vle di èske l kwè nan Kris, paske se pòtre Kris, antre gimè, ki sou bagay la. Epi, pastè a di wi, wi, m kwè ladan. Misye di w si ke w, ou si w kwè ladan? Misye di wi, m kwè ladan. Misye di w kwè moun sa k sou kwa sa se pitit Bondye? Wi, pastè a di wi, m di w sa deja. M di wi, m kwè ladan. Men kapitèn nan di monchè arete dejwe. Sa se serye. Epi misye rale revòlvè ki te bò senti l la. Epi li degene l, epi l mete l nan fwon pastè. Li di, Pastè, Ou si ke w kwè ke moun sa ki sou kwa sa, se pitit Bondye? Paske a fou li leve kanpe. Li fou li leve kanpe anfas kapitèn nan. Di kapitèn, oui, je crois que Jésus-Christ est le Fils de Dieu et il est mort pour moi pour me donner la vie éternelle. Lè kapitèn nan wè sètitid, li wè konviksyon pastè a. Epi kapitèn nan, li bese lèzam. Epi dlo sot nan je l. Kapitèn nan di pastè a, Wi, m kwè l tou. Wi, m kwè l tou. Paske mwen menm tou, m se yon disip de Jezi. Mwen menm tou, m kwè Jezi se Pitit Bondye. Men m te vin la a pou m te wè èske gen lòt moun ki kwè l menm jan avè m. Pou m te wè èske moun k ap preche l la, èske yo kwè l menm jan avè m. Paske mwen menm nan lame a m ye. Lè yo dekouvri m, m ap mouri. Lè yo dekouvri m kwè nan Jezi, yo pral tiye m. Men m te vle wè èske gen lòt moun ki vle mouri pou Jezi. Yon fason tou, lè m vin pou m mouri pou Jezi, pou m prè pou m mouri pou Jezi tou. Wi, m konprann, si pastè a te renye Jezi, li t ap fè kapitèn nan pèdi nanm li. Paske kapitèn nan t ap di, bon, bagay sa moun yo ap preche a se blòf. Menm si y ap preche Jezi, men kan l devan lamò, li renye l. Men mwen menm, m pa pral touye tèt mwen pou Jezi. M t ap kite levanjil la menm jan avè w. Donk kounye a yo bay akolad. Kapitèn nan bay akolad. Li di, wi, m kwè. E kounye a m prè. La menm jan avè w. Si m gen pou m mouri, m prè pou m mouri pou le non de Jezi. Ou vin konprann sa? Lè w gen konviksyon, ou gade konviksyon w, ebyen konviksyon w ap sove lòt moun. La menm jan avè w. Ou gen konviksyon, sa vle di lòt moun sove. Sa fè lè w pastè fò gen konviksyon. Ka soufri pou konviksyon men fò gen konviksyon. Pa fè Bondye avè w. Donk anpil pastè yo pa gen konviksyon. Donk devan lajan, devan manm legliz ki gen pwosperite, ki gen posiblite, yo jete konviksyon. Pa gen konviksyon. Devan sa manm legliz ap di, manm legliz k ap pale mal. Paske frè m depi w ap preche laverite, se pa de moun dyab la ap mete an opozisyon. Fò w pa pè, la pa Bondye avè w. Paske dyab la li toujou kanpe an kwa kont laverite. E gen moun li mete menm anndan legliz. Donk lè w ap preche levanjil se pastè menm k ap pale w mal, se lidè legliz k ap pale w mal, se manm legliz k ap pale w mal. Amen. Tèmine ak pawòl sa yo, pawòl Jozye. Jozye 15, 24. Deklarasyon l, si vous ne trouvez pas bon de servir l'Éternel, choisissez aujourd'hui qui vous voulez servir. Ou les dieux que servaient vos pères au-delà du fleuve, ou les dieux des Amoréens dans le pays desquels vous habitez. Moi et ma maison, nous servirons. Erezman, erezman nan peryòd sa a, pèp la reponn. Nous aussi, nous servons. Erezman pèp la reponn tou. Menm jan w ap sèvi Bondye a, nou menm tou, n ap sèvi. Lapè Bondye avè w. Konbyen moun k ap reponn sa maten an? Mwen menm tou, lakay mwen, m ap sèvi. Zafè moun nan, timoun nan anndan kay la, m preche levanjil. Madanm nan, m preche levanjil. Mari a, m preche levanjil. Se anndan kay la l ye, paske se mwen ak mezon m k ap sèvi Letènèl. Lapè Bondye avè w. Li gen dwa pa kontan, li gen dwa fache, men m ap di l laverite. Alelouya. Amèn, amèn, amèn. Élie, Wa 18, 21, la Bib di, Alò Élie s'approcha de tout le peuple et dit, Jusqu'à quand boiterez-vous des deux côtés? Jiskilè n a sispann woule de bò? Si c'est l'Éternel qui est Dieu, allez après lui. Et si c'est Baal, allez après lui. Le pèp nan ka Eli a pa reponn anyen. E se la sa grav. Lapè Bondye avè w. Nan ka Jozye a pèp la reponn, n ap sèvi l tou. Men nan ka Eli a pèp la pa reponn anyen. O maten an, nan ki kan w ye? Èske w nan kan Jozye ou nan kan Eli? Èske se pèp ki t ak Jozye ou pèp ki t ak Eli? Kisa w ap reponn maten an? Èske maten ou deside pou gen konviksyon, ou deside pou sispann woule devan? Èske w deside pou sèvi Letènèl? Devan lavi, devan lanmò, w ap sèvi Letènèl! Alelouya! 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 Amen! Amen! N ap kite w. Maten an, men nou vle kite w avèk yon desizyon. Paske anpil fwa nou vin legliz, nou di amèn, nou bat bravo. Men alaverite, dan lapratik, Lapratik. Yo pa wè sa. Lapè Bondye avè w. Legliz prèske tounen bagay spektak, show. Kote moun ap bat bravo. Men vrèman pa gen anyen k pratike. Ou wè legliz la, lè w tounen legliz la, e menm jan. Pou yo. Byeneme, li lè pou nou pran yon desizyon. Si nou ak Bondye, n ak Bondye. Lapè Bondye avè w. Si m ak Bondye, m ak Bondye. Si m ap aplike Labib, m ap aplike Labib. Si m rejte lemonn, m rejte lemonn. Si m rejte lemonn, m rejte lemonn. Otè a chante, mwen te chwazi nèt pou toujou. M konn sa ak Fis Bondye, anyen p ap chanje m ditou, paske li fin pran kenbe pran moun sa ak tout plezi li pran yo kout ke kout. Ban mwen Jezi. Li pi dous. Donk si m pou Jezi, m pou Jezi. Maten an, si w pou Jezi, enben kenbe la. Si w pou Jezi, kenbe la. Gade konviksyon, gade konviksyon. Pa kite moun dekouraje w, pa kite moun fè w fè bak. Lapè Bondye avè w. Epi rekonpans ou pa gran nan syèl la. Ke Lesenyè beni w.